Sa, si nou pa pran desten nou an men, pi devan se nou k pral peye l. E m te repete l deja, pwovèb kreyòl la di, tann kabann ou avan w dòmi nan jou. Tout jèn fi, tout jèn gason ki gen 20, 25 an, ki gen pi piti ke 25 an, m panse moman an rive pou nou pran desten nou an men. M pral di nou poukisa. Sou tout rezo sosyal yo, ou santi yon mouvman k ap pale, ou santi tout moun ap pale, ou santi tout moun fatige, ou santi tout moun bezwen chanjman. Men, atansyon lajenès, e pa tout moun ki vle chanjman. Gen moun, fòk sistèm nan ret jan l ye la pou yo kapab fè pil lajan yo, pou yo kapab pi rich. Sonje, nan tan lakoloni, te gen 3 kategori esklav. Esklav domestik, esklav a talan, esklav dè chan. Ni esklav domestik yo, ni esklav a talan yo, yo pa t bezwen endepandans vre, paske yo te konfòtab nan sistèm nan. Esklav ki te bezwen endepandans lan se te esklav jaden yo, paske se yo menm ki t ap pran kout frèt, se yo ki t ap pase plis mizè. E sa k fè se yo menm ki te swaf endepandans lan. Enben, jodi a lajenès, m ap di nou sa, jenn ti gason ki gen 20 tan, 25 an, sa ki gen pi piti ke 25 an, jodi a se nou menm ki esklav jaden yo. E nou menm ki bezwen chanjman, se nou menm ki bezwen prepare demen nou. Pa okipe yon ekip moun, ou wè gon ekip jounalis la ki pa bezwen sistèm nan chanje. Gon ekip jounalis la, yo se esklav a talan yo ye. Gon ekip jounalis la, yo se esklav domestik. Enben lajenès ou menm ki se esklav jaden an pran responsablite w. Ou konn poukisa? M pral pran egzanp 2 lidè avè nou. 2 swadizan lidè. Paske lè w lidè, se lè w fè bagay ki byen pou pèp ou. Men m ap pran 2 swadizan moun nou rele lidè. E sa fè m mal tou, lè m wè nèg ki rele tèt yo militan, pran lari, y ap bat bravo pou moun sa yo, pou ti djòb, pou 1000 goud. E sa fè fò jenès la pran responsablite l. M ap pran premye swadizan lidè a, Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles ap voye yon nèg Dèlma, yon nèg Dèlma 4 kote l, moun Dèlma 4 men kay li la. Moïse Jean Charles ap pale avè m nan telefòn, Moïse Jean Charles ap pale avè m Ayiska, sou Ariel Henry, Moïse Jean Charles di, kraze brize. Kraze brize, e lè Ariel ale na rekonstwi. Epi, kraze brize yo fèt, paske te gon objektif, e ke lè Moïse moute, men kisa k pral fèt, te gon, nou te antann nou. E pa t kesyon lajan, pa t gen lajan. Se te Moïse vann nou on ideyoloji. E ke si se li k pase, men kisa k pral fèt pou nèg ki gen zam yo. Men jounen jodi an, sa k rive? Ariel Henry ale, Moïse Jean Charles nan CPT, l ap souse. Men kisa Moïse Jean Charles fè pou nèg a zam yo? Sa vle di, li vòlè mouvman an nan men nou. Ebyen sa fè m ap pale avèk jenès la pou n pa kite moun vòlè mouvman an nan men nou. Moïse Jean Charles vòlè mouvman an. Dezyèm moun m ap pran ankò kòm lidè, m ap pran Claude Joseph. Claude Joseph, e sa fè m ri lè moun ap pale de yo, ki moun ki finanse yo, yo di kiyès ki ba nou kòb yo, lè w site moun ki ba w kòb yo, èske n wè jounalis ann Ayiti fokis sou Claude Joseph? Nou konn poukisa jounalis ann Ayiti pa fokis sou politisyen? Nou konn poukisa jounalis ann Ayiti pa denonse politisyen? Se pa de jounalis n ap rele gwo direktè dopinyon. Se pa de jounalis e ke nou toujou ap tande ki gen gwo ekout. Genyen Claude Joseph mete pitit yo nan diplomasi,